nan chou passe yo, ou Joseph Tedil Glelli mem, yo ap remplace Smith. Paske tan avanse, yo el sese pou kou fin mene l'anket la la, pou rapo kapap soti. E non selman sa tou, pati kompomi istorik, yo menm yo di, se pou misyerite la, jusqu'a prezan, yo fel konfians. Set kesyon de 100 milyon de goud, kesyon de koripsyon, yo, yo pa fin kouen an bagay kon sa. E pi tou, jan jèzite dil nan la bib, ke sak pa peche fè premye koutroj, pwase ke rapple ou te gen yon juj ki te sou dosye asasina prezident Jovenel Moïse, nan ordo nan literan nan kat dosye sa, ki te di Claude Joseph pral juje devan tribunal kriminel, e jiska prezant li pa djam meton nou deyo pou li dil pa nan komite strategik pati politik edè, Eh bien, si question assassinat par rapport à c'est pour une question de corruption qu'on y a dans la ville de chalet. Pas qui qu'a dit le peuple à sous dossier, ça. Bon, d'abord, nous avons eu chance de parler sous ça déjà, de faire une analyse là. Il n'a pas eu conséquences qui ne sont pas bien. Et si toi conseil aurait été, ou bien si tu allais. Parce que de toutes les manières, il y a des conséquences. Que y ait eu des conséquences, que y ait eu des conséquences. Mais il y a eu une plus mauvaise conséquence si y a E mba se ke e, konsekans kap gen si yorite a, se ke kom konsey prezidentsel la Foucault, mm -hmm. yon gren misyon prinsipal ki se permèt ki eleksyon organize pou bay pouvoi avek o moun ke populasyon Haitien nan li elu. Mm -hmm. Ok chanje personel politik la nan angaj politisyen yo. E... se pa rapor avèk kèsyon eleksyon kap vini. Dok se perspek si vsa ki pou Claude Joseph li men. Si mm -hmm. ap kade, ontan ki pi long ke moun red ak kompromi yo. Wan jè pa blie, jiska sku e euh, devine pre-imposisyon sa la, se li men ki te sanse majoriter, se li men ki te sanse gen plus poa nan regroupman sa. Mè mm -hmm. avèk desisyon sa ke le preman, mwen gen l'impresyon ke se li men ki vin gen mwen spoa nan regroupman sa. Parce que Pabli est quand même, par rapport à Smith Augustin, je dis Et Smith Augustin lui-même, il est capable de le pouvoir toujours. Mm -hmm. et le fait que le sous-pouvoir toujours, il garantit que le Kabay est avec compromis. Maintenant, et Claude Joseph lui-même, il est capable est ce que avec ce qu'avec Smith Augustin, l'élection, Cap il en 2025, comme Foucault lui-même, Léonti, Jean-Paul Coué, c'est en 2030, mais n'importe qui qui l'a vu. Et moi-même, je ne sais pas si je me fait la foi, je ne suis pas. Oui, bon, n'est pas que élection, si c'est même le monde qui s'est élection l'élection déjà crasé. Ou bien même s'il n'a pas crasé, il va générer ensemble de l'autre crise. Nous avons partir pour l'autre 5 ans encore, parce que en principe, même le monde qui a fait l'élection, c'est des gens que nous qui sont honnêtes, Mais, des boutons de gains, on ne qui dit, Seleman sa soufi pou krasi konsey la. Kler. Kèl se konsey elektoral, kèl se konsey prezidentsel sa gen la. E pou sa rodi ou ke moun ki nan konsey prezidentsel yo, yo pata mm -hmm. soufi gen an di sou do yo. Pata do e jamb gen akusasyon sou do yo. E sa yo rele, e o desi de tou soupson. Yo koun ya si gen de akusasyon ki fet, de denosyasyon ki fet, soude moun ki tou jwande dan konsey la, e men... moun sa wot a supose wetire korou pwoske yo pralon gwo pwa pou konseye la lè ap gen eleksyon pwoske koman moun sa kwalman de pepla alvote panan ke yo pa kredib. Koman okay. pou moun ki pa kredib fe gen posibilite pou fe eleksyon? On deja konen nan ki nivou neg politik isi, yo koken. Yo mèd zou mèd avanse pwoske yo pral prataje pou vwa asama vek ou men lè al la eleksyon, yo pa gen eleksyon an yo pral gale kat ou pa kredib la kan mèm pi devan. Mwen Josef, se vre ke li pou an gwo risk ke jodi a la li pou kont li mm -hmm. pa rapor avek pozisyon ou groupman te gen avan, kouni a la reda avek komproum yo men. Sa yo gen, yo men ap kofote o de Smith poske pabliye, se Smith tu ki pral brezi dan la le 7. 7 oh, oktab? Oh. Oui. Sa ve di la, se ti kostyum kabre, parse, eme, ah. zikap, oh my god, wè nou be a yi da iti? Nou, ma kis fan fon kou, la ma kis, nan man, baka, ma Ou esko wè kon manèk fasil pou prezidant non peyi? Oui, ma kis wè fon wè kon monshe, non monshe? Mou fòn fòn wè kon, ma kis? Mou fòn fòn wè kon, ma kis? Mou fòn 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 monshe, non monshe? Sa ka yive ki nou fòn oui. pi bon konsey. Kle? Sa ka yive ki nou fòn pi bon konsey. Nou jisbe sou pou ban nou konsey, pou nan nan konsey pa nou an. Eksatèmen sou bagay kon sa. Nou ka organize ti soume, pou mou vele le peti pep vin pale sou kesyon sekirite plan. Nou chita e bin apwa la ajan peyi ankor. Nou kon kwa, debi nou di blan pa gen problem pou fos la vini, pa gen problem pou l defan entere l en Haiti, blan pa gen problem pou l kite l avanse. Bon, referen nou di blan pa gen problem pou entere, me fos la e nou k talman del. Bon oui, e sa blan di ke, koun ya la, Claude Joss l ap gade tan ontan ki pi long, l ap gade leksyon. Mais les gens qui ont compromis, ils ont gardé un temps qui pique coûte, ils ont gardé Smith qui est entré en fonction là, comme mm -hmm. président du conseil là, le 7 octobre 2024. Et pas Smith n'est pas là, non mm -hmm. Et pas Smith n'est a là pour non Mais il n'est pas là pour le coordonnateur ko qui est venu le 7 octobre 2024. Parce que je pas je vous le dis, il gens qui ont côté Edgar Leblanc, c'est eux-mêmes qui sont à l'aise. Bien, on va faire bruit même. Qui est-ce qui est Edgar l'aise Bon, les mêmes li non collectif 30 janvier. Bon, li gagne eh une le de monde Oui, collectif 30 janvier qui gagne au PL qui gagne une série. Exactement. Moi, ça on doit pas, pa pas plein même non. Mais pas bon, C'est eux même qui le pouvoir jodi là. En Haïti, on va pour nous connaître. Li met ses bon en président c'est président. Clair. <laughs> li met son bande rara, président était oui. président. Li met son organisation bon la caille. Débiomet au mais président ou son président. Darye, nipot moun kap vin nan zon nan, se pou prezidant li pral mande, se pou prezidant li pral la mande pou tansi nan avel. E se avel li pral negose avan. Donk, on prezidant, kel se on organizasyon bolakay, kel se on ban rara, kel se on ban nipot salta aya, on prezidant re ton prezidant. Donk, menm si son konsey nou pa fe konfians, menm moun ki prezidant konsey la, la prezidant prezidant. Donk, moun re kompromi yo se sa ap gade, ya gade an titan ki koute, Men klo Josef yon lap gade pil wè. O moun yon an yon problem moun vle avek klo Josef, men lap gade pil wè. Lap gade koman an eleksyon posib avèk 3 moun sa yo. Sa sou poun e pati, men goun 2e pati tou. Nou bakon ki sa klo Josef pale avèk Blinken. Nou bakon ki sa si. Mm. Nou bakon ki garanti l bayi. Mm. Mm. Que... Yo bayi garanti. Que... Depi goun gren nan moun sa yo ki demisyon ni, mba wè koman pou de l otorite nou. Je est obligé de faire solidarité. Si je dis à la Louis-Gérald Gilles de démissionner, je bah ne vais pas ni Vertilère, ni Smith-Augustin rester parce que c'est au trois qui gagnent dans Donc c'est ça qui fait vrai ouais que je dis à la guérisseuse de l'année fait dans les médias traditionnels, qui vous défendre lui gérald Gilles, qui peut défendre Emmanuel Vertilère, et qui peut défendre Smith-Augustin tout, parce que n'est obligé de défendre cette alors ils défendent à trois. Parce que depuis qu'il y a une qui est c'est faire domino à toutes les autres de l'Ottawa et de Donc, ça veut dire que Négio prend un risque pour que vous continuez ensemble. Mais Kounia, est là, est-ce que Négio va permettre que vous une bonne élection faite? C'est ça. Mais comment est-ce est important tout? Si on a pour le président, après, tu t'en parles dans l'allée. Et mais comme ça, comment lui, Gérald Gilles, a mm -hmm. fait Goumé pour le film, tu t'en dans l'allée? Parce que... C'est là qu'on parle. Moi, c'est la qu'il là que oui. Moi, même là, me comme ça. Ma refléchi, je ne réfléchis pas à je dans le temps. Oui. Oui, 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 oui. Après dix ans, comment bagaille la faire Je ne chita pas réfléchi après dix ans. Si ça fait ça, ça ça. Et puis, c'est un coup de son bord, tombé il va tomber dans Makis. Où te fais probabilité Oui. <laughs> Exactement. Je m'a bien calculé. Parce que moi, je ne sais Ok. Smith fin goumel fait ti par la. Après ça, il a bon sa ka choisi aller. Il a il allé comme ça tout le carité. Mais l'essentiel, L'essentiel, c'est fait ti tan la. Mm -hmm. Ou d'accord. Là, fait ti tan pa va oublier. Quand même, mm -hmm. c'est sous Gérald Gilles question élection, oui. hein, n'a pas sous ça, il va organiser. Oui. Et puis quand il a là Discussion pour le péter. Nous nou, nou mettre ça. Discussion mm. pour le péter pour e dire. Non, monsieur, t'es cité dans le scandale corruption. Pas de question pour le régler. Question et élections pour faire préparation. Équipe. Mm -hmm. e Gérald Gilles Bral dit. Eh, eh, pas fait quoi ça. » Oui. Pas fait quoi que ça. Mais Smith s'est passé là. Smith passé là. Hmm. Non, il pas comme ça. La frazise. <laughs> pral ah, goun litij bam pou vwam sa se pou vwam ou pa ka retiri. Ou pral jouen le 21, 21 december, le kapot chonmas, le militan <laughs> moun sa yo pral tan kou chen anraj, chen dan la republik. E oui. pabliye, goun lot bagay pou nou kompren Marcus. Mm -hmm. Gérald et Gilles et tout akon 21 december te sot passe an fin ou 3 lany ap de chepi e pe yas wariel. Mhm. Mm Nap claire si yo ti bagay nan meyo pour contrôler a tè carrément. Et on connait comment pas Port-au-Prince dans marché c'est ti cob la parce que population elle même son journée le vend, son journée mobilisation, journée manifestation. Ça nan bay la tout. Mhm. Mm Et bien kounya la, les discussions pété. Président Gen li gen soubson korupsyon, li pap ka fe eleksyon. Li pap ka fe eleksyon. Li pap ka fe, konya la. No, ouais, nou wè sa nou kles soubson. Li gen soubson korupsyon, li pap ka fe eleksyon. Eleksyon pa bon. Li pap ka fe eleksyon. Li rete, eleksyon pa bon. Eleksyon pa bon. Kounyala nan litij, litij, tan a pase, la jan a boule, mouche le blan li men map fwe bouch li devande ene bagay la, la di nou fwa ka isye jenon antonyo, kounyala, pou, pou, pou ambasade, pou les Etats-Unis anko, pralvoye divese, envoye e, spesyal pou vinshita, pou ralezorey jil, pou ralezorey lot, pou mette tout ansanpwa komal kablende yo pou fon kiye, pou mm -hmm. sove le peyi. E kole yo ansam nan l papo si fasil. Yo pral retounen nan Nasyon Zuni, pase nan Karikom, alo pase nan OEA, desen nan Karikom, ou asam dou la, mm -hmm. e babli e goun lot dosye anko. Kesyon mm -hmm. sekurite ya, porske pou le mouman, panye l ajan. Li pral pran tan, pou yo soti si nan dosye Fos Multinasyonal, pou mm -hmm. pase ansam avek Fos Onizyen. La anko son lot tok pral boule. Mwen lèm dou 2030 la, e demè martèm, gansou. Mwen komanse, mwen vi bo rezon. Mwen vi bo rezon pwoske mwen tout sa mwen gade la, mwen mette yo ansam kom eleman, mwen nou pokou pre pou nou deblokè sa gen la rezou de kriz la. Men, yon kèsyon ki important pou nou pose, eleksyon direktèman li pou yon goup, indirektèman li pou yon goup. Eleksyon fèt direktèman Alors, indirektman pou populasyon an, mm -hmm. populasyon se li menm ki pou al vote. Men, eleksyon an, li fèk direktman tou, Fouko, mm -hmm. se pou parti politik yo. Pase, ou pa ka fè eleksyon se parti politik yo, pètè ton lè na fè de baso parti politik yo, koman yo yon mm -hmm. Haiti, eske yo existè, eske yo jwe wol yo, mm -hmm. pase, fòm di moun yo sa an pasan, nou, nou komanse, alors se bak na fè nan ko se parti politik la, nan, euh, e... Dans le 19e siècle, on avons commencé avec deux belles parties politiques. Bon, elle me dit deux belles là son façon de parler. Parti libéral, parti national, faut qu'on connaisse ça bien dans l'histoire. Exactement. Et puis plus avancé, côté on ta supposé puis bien structuré. Attendez bien. En le 19e siècle, on avons deux partis politiques. On te ta coup américain la, la Parti démocrate, parti le républicain. Mm -hmm. Mais qu'il y a là en 2024, vous connais combien de parties politiques ont participé dans alors qu'ils t'a inscrit dans la dernière élection Foucault. 166 pati politik. Pouni na evin plesou gaso? Pase mba kakou bon, depo nèk me passe minis, depo nèk date passe minis ou mwen direkter general, desani desani just for mwen pati politik. Mwen map toujou dou mak, nan mwen kou la legge 500 pati politik nan peyi da iti goun sel pati politik. Tout rezive avè kon sel kire le sekte privé. Oui, non, nda kwa avò, non, sans paske, sekte privé a li mèm, se li kon ki bon piyon le bral finanse. Mwen se, mèm se gen 600 pati politik, e se vre so diyan, Se mouniopi biye prezente awi, populasyon ap ge akse pou l'parla avèl ou bi ap ge akse pou l'kone e pou l'vote. Donk men, 166 parti politik depi 2016. Kouni a, a 2024 fe 8 an, lè sa pat e ede, lè sa pat genye mache kontre, lè sa pat genye frem, lè sa pat gonsen yon 2 parti politik. Kouni a la fa ou mwen vin 200? 200, garso. Bon, bon menm plus menm. Fou 500, kou e eh, li plus. Pinon 600. 500 5 5 jou parti politik formè nan, nan la kou pato prenswi. Oui. Poussi... nous-même nan ceci si, nous-même oui. dans cela nous-même avant ah, garde ici yo avant garde ici yo c'est tellement que monde cap vey pour si, peuple la m'ai peuple la pa wè même et puis au déchet pile Oui et comment kouniala on conseille qui pas bien campé on conseille qui gien des qui gien nos cité dans corruption pour faire élection pour tout parti politique d'accord déjà Gwe wè goup ma pati politik yo gen la deyo kli apadako. Wè la, moun tana pap jom dako. Wè la, gonsenye de lòt stiktyk pap jom dako pòske yo deja yo pa kwe kè konsenye sa ka delivri. Kli. E moun sa yo kòv lèl, kòv pa vlèl, pa wòl yo gen pwa. Pòske lò gen yon emisèr etranje ki antre nan iti ki vin diskute, se avè yo diskute. Se si yo diskute avè yo, se pòske yo konen kè yo gon pwa. Je di apetit de sa li n ka pa gen problem poske l gen Emmanuel Vertilèr, men sil pat nan Emmanuel Vertilèr, sil te nan posisyon moun tana, li te ka bloke yon eleksyon nou san stoui, li te ka mette ansama avek konseye yon struktur bloke yon eleksyon. Donk, m pa rekomand avek 3 konseye yon, sa yon. An dan konseye la toujou pra l permette ke eleksyon li men li realize. Or se principal misyon yon. E sakpit jyan se ke apre, apre 7 fevri 2026, apre 7 fevri 2026, Ne ge pa chef ankor. Ponen ke gaye koni ap kontinye paske pa gen enk di pou gaye koni nou, yon pa balde lè non yon men. Mm -hmm. Gaye koni ka ale jiska 7 fevriye 2027, oui? Bon mzou ba gaye. Paske pa gen lè pou lè nou? Ako a pa di enk pou gaye koni nou? Mankis. Se la batay la pral pete ant le politis. <laughs> Pase, ta le soupe <laughs> mèk mm -hmm. mè foukou? Mm -hmm. Tout problem a yon devine gen tout bon vrej jiska se ke blan oblige la gil. Se apre 7 fevriye 2024 la, oui? Kote a yel si yen l di kon sa ke, la bay pou vwa, apre sa la branje kol blou gete, wè mèm si blan, tout blan wote avou, apati de 7 fevriye 2026, fage nek ki che fon ko. E wè lè sa, wè psezi wè ke, gang wè la wè, e pot ferme, nek ki de de otou de yo, nek ki ande otou an de yo, e bi sou atan de yon konsey krasi. Se sa la piye. Donk, olya ke nou yive nan, nan sityasyon sa, Je pense que yem a quelques politiciens qui ont réagi dans des émissions, dans des stations traditionnelles. N'a dit que, dans la phase que nous arrivons là, il faut que les gens qui ont conseillé gardent sa élection L'élection qui a pour venir. Yo, Parce que les gens qui ont fait, je que vous partager ça ensemble avec moi, les gens qui ont conseil un conseil fonctionnel. Et je dis à la base qui fait un conseil de confiance. Donc, le Claude Joseph, retirer col dans Smith-Augustin hein? et à part que le président Smith Claude Joseph intelligent n'est pas d'accord que pied devant il dit que Claude Joseph responsable que l'élection crasée et que nous retournons dans la crise pire et oui dans sa ce samba, c'est Ligue a raison retirer col dans Smith même si Smith c'était frêle parce que Red a compromis dans le moment ça il a pensé avec seulement 7 février là il a c'est lui-même qui parle le pouvoir c'est lui-même qui parle d'un contrôle le pouvoir mais ils font calcul non tant qu'ils coûtent, mais après, ça ne peut le passer. Ça ne peut le passer après. Donc c'est ça qui est question. Est-ce que conseil-là, avec Nexa et était et Ladan, permettre a une bonne élection réalisée Seulement, question, ça les été tête, tout problème résout. Tout problème résout, et il faut mettre les et vérité, parce que nous font faire élection quand même, même s'il faut qu'on dise en 2030, mais nous avons faire élection quand même. Et l'élection, c'est pour parti politique. Mais il y a une élection quand même. Quand même, les a une élection. <laughs> Et pour une élection, élection quand même. Mais pour qui ça oui. quand même ça ajouté, Marcus? Non, mais nous ne pouvons pas arrêter de faire une élection puisque nous nous disons que nous, nous choisissons la démocratie. Et la population, hein, a besoin de pour voter parce que, pas oublier, next a transition là. Plus transition, en long, plus n'exacte qu'il a une possibilité pour le pré Parce que pas qu'on contrôle, pas de parlement, pas contrôle. Je dis pas de contrôle sur les dépenses qui ont faites pour garder les Mm -hmm. Ainsi que reste moun ki nan gouvernement. Nous parlons qui dépense qu'a fait pour moun ki nan conseil présidentiel là pendant que l'argent toujours après dans dans et boîte l'état. Trésor public a recevoir l'argent, l'argent après record sur record. Tellement oui. l'argent qu'a rentrer dans douane yo. Mais nous parlons comment l'argent ça va non Parce que pas gagne parlement. Parce que pas gagne aucun organe vrai qui a contrôle action gouvernement jodi bon, Ça veut dire c'est une question plus et puis deuxièmement, tout Foucault... Une bon, question pour nous poser. Mm -hmm. et... Est-ce que vous êtes convaincus pour nous vraiment Est-ce que comme là, vous êtes bien dépensés En fait, nous ne savons pas avec plus de monde qui a dit ça. Bon, oui, mais vous obligez Guen. Pourquoi pour pour ça parle t important Non, ce qui est important pour Guen, ce qui est important, c'est que vous ça, institution... n'avez pas de sortie de là. Agriculture, quelle qu institution à l'étranger, comme -hmm. Caprato, cap, en 100 millions, 200 millions, 300 millions, ce n'est pas Parlement. Ce par un par président qui est élu. Oui, il a la conseille de COP, même si au premier tour, il a passé par une série de organisation plutôt. Mais l'État n'est pas capable de faire comme ça parce que qui l'État, il Il va voter. Il va voter. Quand il va passer devant le Parlement, il va voter conseil. Il va faire au ça. C'est la, la garotte fait là. Parce que l'organisation, ça est vraiment... Même si aujourd'hui, il vu a une fois qu'il y a une affaire dans l'État, il n'y Oui. Ça veut dire que le problème, aujourd'hui, et là, là, la moun y a des gens qui ont raison. C'est Claude Joseph. même même vraiment désolé pour des gens qui parlent mais Claude. Sè klo Joseph ki gen rezon porske lèk lò dap gade lan lunet li, lap gade 2026 lan, li gè tan wè sè kwa l basi, M. Bozè. Sè vè zi, Smith Augustin jò diyan la, li mèm gòn sè visite 40 pi yaw, kote koupab, koupat koupab, wè tire kwa wè? Mè kom gòn 7 fevriye kap vini la, nou pat wò lwen. Lè nè kap ral chèf la pou l bay vag, sè pa fasil, mò kòpwen sa. Mè mè sè ti avan 7 fevriye kap gòn zè. Kèp! Sè kèp! <laughs> Marcus, mou vle reflechi mèm jan nè gyo, m pa kapab. <laughs> à... Tout jan bon, m virel, m pa kapab. Mèm jè bon, bon zè. Paswe, ok. Mèm jè konsel arrete. Y apre glon bagay yon bon, epi Gary Connie ap fon lot bagay yon lot bon. Oui. Mèm Gary Connie a fè travali kom chef gouvernement. Exactement. Il bagay lè non lè mèm. Gary Connie kal a jusqu'a 2038. Oui? Osionfish. Tout autant, pas contre l'autre Premier ministre, pas un président monté, pas un Parlement, pour venir avec un autre Premier ministre, pour ratifier politique et général. Il n'y a pas de pression sur Dolna sans ça. Parce qu'il n'y a pas accord qui dit, mais qui le mandat bout, il n'y a pas de mandat qui a un délai. C'est CPA lui-même qui connaît 7 février 2026, pas contre, a pas de chef encore. Il n'est pas loin, non parce que temps politique, temps politique coûte. Ariel Henry, était pas seul, le grand temps. Mais non, bat non, bat j'ai trois ans arrivé. sur Ariel là. Et puis ou elle pas t'a viré te non? Ouais, tout est fait pour. Alors baton virtu, il bat viral, non? Et ou tout est Ariel fait. L'argent dépensé pour prendre un hélicoptère privé, pour faire le vin. Après trois ans, m'a garanti que Ariel Henry parle avec quelqu'un mouna avant l'aller. Kapfel réalise que... Il a pas qu'à comprendre comment trois ans fait arriver qu'il ne fait rien, vrai. Il ne fait rien du tout. Donc, tant politique, la liste est courte. Souka font des choses, il fait rapide. Parce que là, le passé, on ne va pas Ouais, là, 7 février 2026, c'est 2008, Foucault. Femme confère, c'est 2000. 2000. Et là, ça, n'est pas le chef. et vous parle le temps des gens qui gagnent dans sa affaire politique ici. Et vous parle pas temps des gens qui gagnent dans sa ne parle pas e du temps qui gagnent dans sa ne pas temps qui dans le conseil. C'est le travail que je fais. Et puis qu'il va commencer à parler de qui est-ce qu'a vu le président après Comment il va aller dans la cassation Est-ce qu'il va aller dans la cassation Alors ce qui n'est qu'à régler le problème, c'est qu'il y même. Parce que quand on parle d'une fille, il faut qu'on supprime ça. Mais quand on est là et qu'on dit qu'il n'y a pas de président, c'est tout dans ton corps. Tu as quitté le Gavleu blanc président jusqu'à 7 février 2026, tu as même été pour lui dans le conseil. Je n'ai pas fait ça dans le sens où Il suis. Je n'ai pas fait ça dans le sens où je suis. <laughs> Parkis, ou pa bezwal pa nan pati sa Mem gaso yo Pa gen sa ah, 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 ah. non mm -hmm. nan san yo Kouman smite Augustin Kouman smite Augustin Ki yen nan siti Nan zafen korupsyon E ap vin prezident Epi liberal patisipe Non se yi de somen Non se yi de renkote Ou nivou mm -hmm. internasyonal Kouman va sa pral fet la Mandeo, yo, Mandeo, yo, ma connaissance. Lui, Gérald Gilles, président conseil, il a invité le président haïtien à yon rencontre à l'étranger, et puis c'est lui-même qui va le paraître. Ou qui représente Haïti. Bon, même la m'a vais regarder. Je vais regarder qui s'est parce que même pas ou ça possible. Donc, parce que de vous avez gen une accusation sous dos, dans la politique, et sur question de perception, et perception a importance l'importance. Donc, il faut retirer le corps pour qu'elle la lave tout. Mm -hmm. epi se ou kapap wawetounen